Ok, bonswa fanatik Wake Up TV. Nou la pou yon pwochèn fwa ankò avè menm manm Superstar FC yo. E pou aprezan la nou gen nan mikwo nou, se mesye Rodney. Li pral prezante nou. Rodney, bonswa, kòman w ye? Ou sou Wake Up TV? Bonswa media, e m jis kapab kontan apremidi an, e ou te prezante nou la pou nou te vin fè ti pawòl sou afè chanpyona e tounwa Fondasyon Superstar Galman Duc la. Mwen menm se delege e se Rodney Michel. E m ka jis di m santi m kontan apremidi an paske m santi n ap avanse trè byen. Jiska mentnan tout bagay ap dewoule trè byen. E depi lè m soti sou lari an, m te vin rete nan teren an, m te gen ide pou m te fè yon chanpyona, men m pa t kapab pou kont mwen. M te chache lè bwa met avè m, epi m te di prezidan Tololi sa, Mackendy Alexis, epi nou te rele Blanc Koumann Fanto, epi yo te akòde m, bon, nou te mete tèt ansanm epi nou chache tout kolaborasyon nou gen, epi nou pwograme, bon, nou fè chanpyona jiska mentnan n ap byen dewoule. Ok, pandan w pale de Blanc Koumann, kòman mesye sa yo ki aletranje ap fonksyone ansanm avè Superstar FC? Bon, e Blanc Koumann se tèt chanpyona dabò, paske se nèg ki ede nou anpil, epi Dali, epi kèk lòt ankò ke m pa konnen, men yo ede nou, epi Ti Pa Vag Lavi, moun sa yo ban nou sipò yo anpil. E Blanc Koumann se tèt Superstar, epi se tèt fondasyon Superstar tou, k ap ban nou anpil bakòp. Donk, e nou menm, se nan sans sa n ap apresye moun sa yo, n ap toujou salye yo, nou p ap lage yo. Bon, kòm m konnen ou menm se yon nèg ki m konnen w byen lontan, ou toujou nan spò, kòman nou jere afè sekirite a lè moun vin nan match la? Bon, lè moun yo vin nan match lan, premyèman sa m fè, m toujou pran mikwo, m pale avèk moun yo, atann ke m di yo, se pa mwen menm k ap fè chanpyona, se pa komite a, se moun Galman. Donk, moun aletranje ap viv li, tout moun o nivo peyi a, lemond antye ap viv li. Donk, m ta renmen moun Galman pou n pote solisyon, se jis pou n ede tout moun ki soti aleksteryè yo vin ede nou. Toujou pale avèk yo byen, pa fè nèzi bagay sa yo, e se sa k fè m te jije bon pou chanpyona fèt pwòp. M chache anpil ekipman m mete sou men, se jis pou m lwe ekip yo, epi m toujou chache, m pran chèz met nan teren an pou moun chita, se jis pou bon bagay konpetan, tout moun bon bagay. Ok, kòm ou se delege, pa vre? Delege. Ok, e ki kote ou panse komite a ka rive avè fondasyon sa? Bon, nou menm, Fondasyon Superstar, nou, n ap avanse e nou pa vle fè bak. Se pou la premyè edisyon nou, nou menm, nou pral pran dezyèm edisyon la, e gran vakans, nou pral fè yon ti sourit anba limyè. Donk, nou menm, nou pa konnen bout nou menm, paske se avanse n ap avanse. Nou ta swete premyè edisyon an fèt byen pou nou remèt tout prim byen. Apre sa, nou menm pou nou fè ti sourit la, epi pou nou avanse. Nou konnen, avèk komite aletranje sa, nou p ap fè bak, n ap avanse. Pandan w pale de ti sourit la, jan peyi sa ye la, èske w panse l ap pwobab pou nou kapab fè chanpyona sa nan solèy kouche? Èske sekirite ap tight? Bon, n ap fè tout efò, e nou konnen moun Galman se moun ki sivilize, petèt gen nan yo ki konn nan ti chalè bagay sa yo, men nou pale avèk yo epi yo menm yo di y ap kolabore avèk nou, y ap ede nou pou ede moun k ap soti lwen yo, pou tout bagay fèt nan lòd e disiplin. Donk nou pa konnen sitiyasyon peyi a, kòman sa ka vini, men nou n ap fè tout efò avèk moun nou gen yo, pou ede nou kole bwa san pwoblèm pou nou wè si n ap avanse. Ebyen, mesye Rodney, Wake Up TV remèsye w, nou te kontan pou nou te fè ti pale sa ansanm avè w. Ebyen, mèsi media. Mèsi bokou.